Bonjou bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Kadav nan Dèlma 95. Ba wi, genyen 3 kadav ki abandone o nivo de Dèlma 95. Kò 3 bandi lapolis touye nan aprè midi jedi 21 mas 2024 la o nivo de 95 jiska 11 è nan maten jounen vandredi an. Kò san vi a mwatye kalsine bandi sa yo abandone sou vwa piblik lan. E daprè anpil moun ki ap viv nan zòn nan, 3 mesye sa yo, yo mouri pandan operasyon lapolis, sa ki pèmèt lapolis touye sitwayen ki rele Ernest Julme alyas Ti Grèg. Lapolis gen yon bagay li fè la a ki petèt m pa konnen se yon estrateji e ki montre ke li trè entelijant. Pou kisa? Popilasyon an di l pa nan lapolis. Depi kòmansman mouvman 7 fevriye, m ta kapab di kòmansman mwa fevriye, byen si, pou te kapab voye Ariel Henry ale, lapolis li menm, li afiche yon konpòteman, m ta kapab di ki ostil ak popilasyon an. Yo pral antann yo pi devan. Se sa k fè mwen m te toujou ap di, pokipe w lè w wè lapolis avèk popilasyon an, youn ap voye wòch, lòt la ap voye gaz, piwèt yo y ap fè. Gon kote y ap rive, y ap antann yo. Ebyen ki sa k pase? Ou pa wè lapolis rive la, li touye Makandal? Se pa vre? Yo touye Makandal, epi sa lapolis fè? Lapolis di pèp la men Makandal wi, sa n ap fè avè l? Pèp la di ban mwen bwa kale! Ou konprann? Lapolis di m pran Ti Grèg wi. Se pa vre? Ou wè yo fin touye Ti Grèg, Bwa Kale. Genyen plizyè bandi ki yo menm ki te avèk Ti Grèg, popilasyon an ba yo Bwa Kale tou. Donk nan va konprann jounen jodi a la aparaman chas o bandi o nivo de Petyonvil gen kèlke pa m ta kapab di yon konplisite antre polisye e de manbre de la popilasyon. Konprann byen, sa vle di jounen jodi a la, ki sa pèp la di tèt li? Pèp la di, e, genlè bandi yo pa pou mwen vre non. Paske nan sa k ap fèt la yo, m pa fin konprann yo, se sa k fè, bon, nou menm nou oblije pran pozisyon nou. Gen yon bòn nouvèl pandan n ap pale la a. La bòn nouvèl se ke yo rive ak liberasyon Lucien Jura, jounalis lan ki te kidnape, ebyen jwenn liberasyon ni jedi 21 mas 2024 la, aprè 4 jou de sekestrasyon, nouvèl ki konfime pa pwòch viktim nan ki pa presize si yo bay ranson ak ravisè yo. Ekoute byen, ansyen pòte pawòl laprezidans sou Michel Martelly te lakay li nan Vivi Mitchell nan komin Petyonvil nan moman, ebyen nèg yo pote boure, se te nan dat 18 mas, yo kidnape Lucien Jura. Gen yon enfòmasyon ki rive jwenn nou la, se konsènan yon sitwayen, se ta yon polisye e li menm ki te ansanm ak bandi yo, se avan yè swa. Se konsa enfòmasyon an vin jwenn mwen, li t al pote bal pou nèg Vitelòm yo nan Meyòt. Son non se Noël Ricardo. Ok! Se konsa enfòmasyon an vini. Lè utag yo bare yo nan Dèlma 60, tande byen, gen youn nan machin yo ki rete. Ricardo gen tan chape. Li al pantan sou yon bakòp Simo nan 40 B. Misye vin pèdi ekilib, li foure machin lan nan yon mi. Yo jwenn zam ak plizyè valiz bal nan machin misye a. Misye ap travay nan Politour. Ok, nan inite Politour, yo jwenn paspò sitwayen an ak plizyè lòt bagay anndan machin nan. Il y a une petite vidéo, ça dure 33 secondes. Anfòm wi papa. Nou wè li? Tout sa yo nèt. Ranje figi nou, ranje figi nou mesye. Menm pyès nèg yo wi. Menm pyès wè. Li gen bal manchon gade, li gen bal manchon gade. Yon bal nan machin nan. Bon mezanmi kite m di nou non Arab depale. M pap di plis bagay. M ap lage yon premyè videyo. Epi m ap lage yon dezyèm e n ap just rann nou kont ke Arab depale. M wè nèg yo di m te debake Petyonvil avèk pil nèg vilaj, m te debake Petyonvil ak pil nèg geto. Jodi a ki sa l ye? Tout geto yo p ap fonksyone, Petyonvil pa ka fonksyone. Se sa Arab di. Tout geto yo p ap fonksyone, Wo Dèlma pa ka fonksyone. Jodi a m ap mande ti mesye Viv Ansanm yo, met grenn nan mouda nou. Nou pa ka di ke geto yo pa fonksyone epi Petyonvil ap fonksyone. Wo Dèlma ap fonksyone. Vle di la e sèl Petyonvil, se sèl Wo Dèlma ki peyi a. Jodi a, tout traktasyon k ap fèt ki di ke se Arab ki di manyen Petyonvil, kraze Petyonvil la, se fo. Arab mande pou pèp Petyonvil la leve kanpe. Lè n di nou leve kanpe, n a wè vrè èlmi nou. Èske n gen, nou pa gen, ti pèp Ravin Dezèmit pa gen otèl. Li pa, yo pa konn al dòmi nan Oasis. Yo pa konn al dòmi nan El Ancho. Yo pa konn al dòmi nan Kinam. Yo pa konn al dòmi nan Best Western. Tandike se sou do nou otèl sa yo konstwi. Nou pa gen makèt. E n bezwen fè makèt. Ti pèp la bezwen fè makèt. Jodi a tout sa nou wè k ap fè yo, se yon fason pou yo ka montre ke se Arab. Tout gang ki pran minisyon, ki pran galil, k ap tiye ti pèp la nan Petyonvil, pou yo ka di se Arab, se byen konte mal kalkile. Ti pèp Petyonvil la, Arab toujou bò kote nou. N ap kontinye goumen, n ap kontinye batay, n ap derasinen tout gwoup gang k al konstwi Taraz, k al konstwi Laboul. Mwen m Arab m kapab di w ankò yon fwa veye kò w. Se pa paske ou antre nan yon lojik batay pou pèp, epi jounen jodi a la pou wè se pèp ki pral anfas ou ankò. Konprann byen wi sa m ap di w la Arab. Se atè a ou ye, se moun ki nan menm klas avè m ou ye, m pa ta renmen w pèdi lavi w. Men w wè Petyonvil la? Fò w veye kò w ladan l anpil. Ou wè sa w wè nèg yo te fè w nan manifestasyon an? Yo pap ba w chans kounye a si yo pran w non papa. Konprann? Paske lè w nèg w ap fè politik, fò w gen mo donè. Si w di yon bagay, oke w di l. Se fini. Ou pa gen pou w ap chanje lang. Donk, Arab vini avèk yon lòt diskou. Li di ke li pa t di pou al atake Petyonvil non. Antouka, Arab di li menm, li pa t di pou al atake Petyonvil. Li te mande moun Petyonvil leve kanpe. Konprann byen. Ann al fon ti pale politik non la pou n al fon kout pwojektè sou manm konsèy prezidansyèl la. 7 manm titilè ak 2 obsèvatè ki konpoze konsèy prezidansyèl la nan peyi Dayiti ki ap dirije tranzisyon an. Yon enstitisyon ki ta dwe mete li dakò sou non nouvo premye minis lan e ouvri lavwa ak eleksyon prezidansyèl nan peyi a. Kò sa a, li fòme jounen jedi an. Aprè kèk ranplasman de dènyè minit. Voici les membres du Conseil présidentiel de transition. Écoutez bien! Emmanuel Vertilaire, nome nan enstitisyon sila pa Pitit Desalin, ansyen kandida Moïse Jean Charles. Emmanuel Vertilaire se yon ansyen jij denstriksyon nan tribinal premyè enstans Kap Ayisyen, dezyèm vil peyi a ki demisyone an out 2022 e pou motif son kestyon de prensip endepandans, enpasyalite epi tou legalite ki pa respekte nan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè la. Li aktyèlman avoka nan Bawo Kap Ayisyen, li se direktè administratif e finansye Inivèsite Piblik nan Nò Kap Ayisyen. Genyen Dominique Dupuy, ebyen se reprezantan kowalisyon rèd, DTS ansanm avèk Konpwomi Istorik ki li menm etidye nan Inivèsite McGill, anbasadè delege pèmanan Ayiti pa bò kote Òganizasyon Nasyonzini pou Edikasyon, Lasyans ak Lakilti, unesco. Li pran fonksyon nan ajans onuzyèn nan se te an 2020 e manda li fini, alò l ap fini an 2025. Nan unesco, li distenge li pa dinamism li e aksyon li notaman lè li fè enskri soup joumou anblematik ann Ayiti sou lis patrimwàn kiltirèl imateryèl imanite. Ann ale pou Louis Gérald Gilles. Nome pa akò 21 desanm, li se militan politik, medsen e ansyen senatè anba banyè Fanmi Lavalas, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Nan mwa out 2019, li kite pati sila a pou fòme mouvman politik li, Nouvèl Oryantasyon Inifye pou Libere Ayiti, NOULA. An fevriye 2023, li retni an otaj e 7 jou aprè, li libere aprè pèman ranson. Mesye Fritz Alphonse Jean, li se yon pèsòn ki dezinye pa akò Montana. Li etidye nan peyi Etazini avan li retounen nan peyi Dayiti pou kapab rapousib ak karyè li. Gouvènè Bank Repiblik Dayiti antre 1998 e 2001. Li se ekonomis avèk prè de 30 an deksperyans nan sektè piblik, prive nan peyi a epi tou nan enstitisyon entènasyonal. Titilè yon doktora an chanj e komès entènasyonal, li se tou pwofesè nan Inivèsite Deta Dayiti e konsiltan ekonomik. Li te premye minis nan dat 26 ak 28 mas 2016 e fen janvye 2022, sinyatè Akò Montana eli prezidan pa enterim peyi Dayiti. Leslie Voltaire, nome pa Pati Fanmi Lavalas, architect urbaniste, diplome nan achitekti nan Inivèsite Otonòm Meksik e titilè yon metriz an amenajman tèritwa Inivèsite Cornell nan peyi Etazini. Li travay depi 40 an nan sektè prive ak piblik. Li te minis edikasyon, minis ayisyen k ap viv nan peyi etranje. Li ansenye achitekti pandan omwen 15 an nan Inivèsite Deta Dayiti. Li te kandida nan eleksyon prezidansyèl novanm 2010 ki pèmèt Michel Martelly vin prezidan. Edgar Leblanc Fils, antre 1979 e 1991, li travay nan Departeman Transpò Ministè Travo Piblik. Li swiv kou ekonomi ak jesyon nan transpò nan peyi Meksik e nan peyi Etazini. Depi 1986, li aktif nan kesyon politik e patisipe nan divès mouvman. Se konsa, nan lane 1991, li kofonde pati Òganizasyon Pèp k ap Lite e li ale nan prizon an 1994 e eli senatè an 1995, pi prezidan nan Sena Repiblik lan nan 95 pou rive 2000. Antanke parlemantè, se yon moun ki trè aktif e trè enplike tou nan inisyativ rejyonal nan peyi a. Konsiltan e aktif an politik, li te kowòdonatè BPO a plizyè repriz. An janvye 2016, li te kandida nan eleksyon pou kapab konble vid prezidansyèl Michel Martelly te kite dèyè l. Malerezman, se Jocelerme Privert ki te ranpòte lamayòl. Laurent Saint-Cyr. Nome pa sektè prive an, Laurent Saint-Cyr se prezidan chanm komès nan peyi Dayiti. An desanm 2023, li te youn nan moun ki siyen akò avèk premye minis Ariel Henry. Frinel Joseph, pastè sila ki reprezante sosyete sivil lan, sektè dyaspora antan k obsèvatè, li se òm dafè, espesyalis kriz imanitè, konseye matrimonyal. Li reprezante sektè pwotestan nan Konsèy Elektoral Pwovizwa la an 2020. Li se tou titilè yon doktora an tewoloji e dirije Legliz Batist Betèl nan Klèsin. Pastè René Jean Jumeau, ansyen minis epi tou obsèvatè pa Rasanbleman pou yon Antant Nasyonal ak Souverèn, ren, espesyalis enèji, sektè sa l ap travay ladan li depi omwen 3 deseni. Li se tou direktè Enstiti Ayisyen Enèji e li se titilè yon metriz e yon doktora an jeni elektwonik nan Inivèsite Cornell nan New York. Li te minis delege sekirite enèjetik nan kabinè premye minis antre 2012 e 2014, sekretè deta enèji nan pòtfèy travo piblik. Li te tou konseye an enèji pa bò kote 3 minis travo piblik antre 2005 ak 2009. La liste, elle est complète. Abinader frape ankò wi la. Repiblik Dominikèn ap kontinye ekspilse Ayisyen yo ki pap jwenn otorizasyon pou ale nan kan refijye sou teritwa li. Se sa Luis Abinader li menm li fè konnen pandan li voye jete apèl òganizasyon entènasyonal ki mande pou sispann rapatriman an ann Ayiti an rezon agravasyon kriz sila a. Nou pap fè sa e nou pa kapab fè sa. Mwen panse ke l'ONU li dwe travay davantaj e se sa nou mande pou l'ONU fè depi 2021. Donk se Repons prezidan Luis Abinader. Ebyen, kite m di nou la a, Ayisyen yo, nou mèt antre anba raje. Imigrasyon ap fann nan dèyè nou. Ou konprann? Sa vle di, Ayisyen yo la, kèlkeswa kote yo ye, yo pa bon. Ayisyen an Repiblik Dominikèn, Ayisyen ki yo menm nan peyi Dayiti, bagay la grav pou yo. Paske se chak jou, de jan ki yo menm abite an Repiblik Dominikèn, y ap rele nou, y ap pale avèk nou pou di nou ke bagay la li vrèman difisil pou yo, yo pa konn kisa pou yo fè. Rete la n ap tounen nan yon lòt ti moman pou kapab pote ba ou lòt emisyon sou chanèl ou renmen anpil la. Antouka mèsi la fami, kòm toujou, un maximum de kòmantè, un maximum de partaj. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!